finalman, madanm Samy te arive al wè Samy nan prizon an. Se pa de koze k pale non timoun, vin tande avè m. Cheri, mwen pa kapab ankò. Mwen santi m vle toufe. Se sèlman m rete m wè polis yo vin pran w lakay la, yo di m men zak ou fè. Byenke se tifi an k al bay pawòl la nan lekòl la, mwen pa kwè a sa yo di a. Mwen vin la pou ban m verite, paske moun entènèt yo ap tann yon repons nan men m pou yo di m èske se verite. Di m, mwen ta renmen konnen. Bebe, m konprann. Mwen menm avè w nou ansanm depi lè ou potko kite pise. Ou sipoze rekonèt mari w ase byen. Èske w panse mwen menm m t ap janm arive fè pitit mwen yon bagay konsa? Fè l yon refleksyon bebe, pou w wè mwen menm avè w nou gen tout tan sa yo pou m ta mete men sou pwòp pitit mwen, sa t ap fè m mal. Menm si se nan yon rèv m ta ye, m pa t ap janm arive fè yon bagay konsa. Oke, oke. Men, gen bagay k ap pase lakay la m ka pa konnen cheri. Sa pa vle di ke ou fè l. Men si timoun nan rive lekòl li, l al di yon bagay konsa, èske s on manti pou l t al fè sou ou? Pou jan pitit sa renmen w, pou l ta rive fè w manti sou ou konsa, se sa k fè mwen menm, m poko konnen kisa m ta di nan bagay sa, paske pwòp pitit ou pa ka fè gwosè manti sa sou ou. Ou pa bezwen al nan VAR ou sa. Penalite klè.